Bonjou, bonswa medam ti mesye. Byenveni lakay ou ki se Zoreken Timweyèl. Jodi an ki vini avèk yon nouvo enfòmasyon pou ou kote l pral montre w kote jij kou de kasasyon an ebyen yo arete l kote majistra yo devni kont yo fè yon arestasyon ilegal, rete branche pran ti chèz ba nou pou nou tande kòman tout majistra yo tap pale. Pran ti chèz ba nou pou nou chita pou nou tande ou mwen di ou mèsi avèk nouvo abòne nou yo, nou di w mèsi avèk ou menm ki te deja abòne ak chanèl la, nou di w yon gwo mèsi, kite yon like, kite yon kòmantè sou videyo a pou di nou kisa w panse. N ap tande Nenel Cassy ki di men nouvo prezidan ki prezante nouvo prezidan pou jodi a. Rete branche, nou. Gen ankò. Apati de jodi a, genyen on prezidan ki li menm pral soti nan on akò politik ki pral jwenn ant klas politik la on fason pou ranplase Jovenel Moïse ki son ansyen prezidan. Nou di popilasyon an fòk li kontinye mobilize, kontinye leve kanpe, kontinye manifeste nan tout peyi a, Pastè Jean Oreste Marcéus, efektivman, Pastè Jean Oreste Marcéus, pou ke yo kapab kontinye mobilize nan tout peyi a, kontinye leve kanpe nan lide pou nou kapab chanje statu quo a. Jodi a nou konsyan ke sitiyasyon n ap viv nan katye popilè yo, sitiyasyon n ap viv nan klas peyizanri an, sitiyasyon n ap viv nan seksyon kominal yo pa bon, fòk nou pran desten nou an men. Fòk nou leve kanpe, bare lawout ak vòlè, ak kriminèl yo pou yo pa kouri ak lajan peyi a. Jovenel Moïse se yon prezidan enkonstitisyonèl, ilegal, ilejitim. Donk jodi a nou menm pèp ayisyen, nou menm nan tout katye, nan tout rakwen peyi a, nou oblije pran responsabilite nou. Pran responsablite nou pou nou fè respekte konstitisyon peyi a. Konstitisyon 1987 la, nan atik 134 la, li di klèman manda Jovenel Moïse fini. Jovenel Moïse, manda w rive nan bout li. Jovenel Moïse pran de dispozisyon pou kite tèt palè nasyonal la, sinon, sinon, popilasyon an gen pou chanje mouvman ke l ap mennen jounen jodi a. On nèg ki vle dirije peyi a, si w t ap fè on rèv, reveye w. Tranzisyon fini, pa gen bagay konsa ankò. Sa fini nèt. Men koze. Eleksyon. Aswè a, konferans de près sa, se yon konferans de près istorik. Ou wè ladan li lansanm. Arestasyon jij lakou kasasyon an sou pretèks li ta nan konplo pou kapote rejim ki sou pouvwa a pa sispann pwovoke reyaksyon bò kote pèsonalite ak estrikti nan sosyete ayisyen an. Se nan lide sa, divès asosyasyon majistra nan peyi a, pami yo Asosyasyon Nasyonal Majistra Ayisyen yo, ANAMA, ak Rezo Nasyonal Majistra Ayisyen yo, RENAMA, denonse arestasyon sa a yo estime ki ilegal epi abitrè. Mèt Marthel Jean Claude se prezidan APM. Nou gen eleman ki fè nou kwè ke non sèlman arestasyon an li fèt dan de kondisyon ki twoub e an deyò de respè pwosedi ke lalwa etabli. Nou konnen ke se vè 2, 3 zè di maten ke yon kòmando USGPN ki an prensip pa gen misyon dofisye de polis jidisyè te debake e ki te entime majistra lòd pou li te soti lakay li aprè ke yo te fin bonbade li avèk gaz lakrimojèn. Majistra a voye jete byen lwen deklarasyon minis jistis la ki fè konnen yo kenbe mèt Yvikel Dabrésil nan men. Li presize pa gen okenn eleman flagran nan ansanm eksplikasyon mèt Rockfeller Vincent bay sou arestasyon sila. Men nou tout ki la menm si nou pa etid dwa, nou konnen ke flagran deli se lòske yo kenbe yon sitwayen, li t ap komèt yon enfraksyon sur le champ oubyen yon enfraksyon ke l fenk sot komèt nan yon tan vwazen, se lè sa w ka pale de flagran deli. Men an lespès, nou pa ka pale de flagran deli paske pa t gen okenn tantativ pou te gen swadizan koudeta e yo pa t jwenn majistra nan okenn reyinyon pou t ap konsète sou sa. Li pa t ap mennen okenn kòmanndo pou te al atake prezidan. Nou pa wè kòman ou ka pale de. de flagran deli. Nan sans sa, lalwa trase pwosedi pou arete gwo fonksyonè Leta yo, daprè prezidan Rezo Nasyonal Majistra yo, Mèt Yvikens Edumé, ki eksplike kòman sa dwe fèt. Arestasyon an li gon jan pou l fèt. Lalwa trase kijan pou arete on moun. Lalwa trase kijan pou arete on dinitè de Leta. Donk, majistra Dabrésil, li se on dinitè de Leta. Lalwa di, ebyen, li il est passible par devant la haute cour de justice. Prezidan ANAMA a, bò kote pa li, chita sou ansanm konsiderasyon yo pou mande gouvènman an pran tout dispozisyon pou lage jij la epi prezante ekskiz li bay majistra a pou diyite li ki pase anba pye. Jean Wilner Morin anonse gen diskisyon ki deja tanmen ak Federasyon Bawo Dayiti yo nan lide pou sezi Lakou Entèramerikèn Dwa Moun yo kont administrasyon Moïse Jouthe la, sizanka jij Lakou Kasasyon an pa jwenn liberasyon l nan minit k ap vini yo. Nou menm asosyasyon yo, nou deja an diskisyon avèk la Fédération des Barreaux d'Haïti. Ensesamman, w ap konnen e d'autres desizyon ke nou pran, paske maten an la, nou an diskisyon avèk la Fédération des Barreaux d'Haïti, e kòm majistra sot di l, ou ka tande nan pwochèn minit, nan pwochèn è, nou sezi la Cour interaméricaine des droits de l'homme. N ap raple majistra yo te oblije bay konferans pou laprès sila devan baryè lekòl majistrati a akoz moun k ap jere espas la te derefize ouvri baryè a ba yo antre sou pretèks li jwenn lòd pou pa kite pyès moun rantre nan batiman an. Ke nou pran seri de kesyon yo e nou menm asosyasyon yo nou deja an diskisyon avèk la Fédération des Barreaux d'Haïti. Ensesamman, w ap konnen e d'autres desizyon ke nou pran, paske maten an la, nou an diskisyon avèk la Fédération des Barreaux d'Haïti, e kòm majistra sot di l, ou ka tande nan pwochèn minit, nan pwochèn è, nou sezi la Cour interaméricaine des droits de l'homme. Se pou sèt rezon nou mande moun ki fè anlèvman, paske mwa, mes collègues parlent de arrestation, mais moi je refuse de parler d'arrestation parce que il y a une formule, il y a une procédure pour procéder à l'arrestation d'un magistrat. Pour moi, Jean Wilner Morin, président de l'Association nationale des magistrats haïtiens, il s'agit d'un enlèvement. 2 h 59 du matin, on ne peut pas procéder à l'arrestation de quiconque si pa ta gen yon flagrant délit. Or, yon magistrat de la plus haute instance judiciaire nan peyi Dayiti, ke yo rele la Cour de cassation. Et la chose est d'autant plus grave, c'est que ce matin encore, le ministre de la Justice, sur une station de radio de la capitale, li deklare péremptoirement qu'il va procéder à l'arrestation du magistrat Mécène. Paske li di majistra Mécène ap konnen le même sort que le magistrat Dabrésil. Cela veut dire, se pa majistra Dabrésil ki komèt yon enfraksyon, men se la Cour de cassation ki pwoblèm nan. E se byen signifye ce matin, lorsque minis lan fin fè deklarasyon an, la Cour de cassation li a siégé, et voilà que les magistrats de la Cour, ils n'ont pas accès à l'enceinte. Yo pa kab, machin yo pa ka antre, yo pa kab al nan biwo yo. C'est inacceptable et je vais vous dire que la justice li twouve l nan yon sitiyasyon difisil depi quelque temps. J'avais dit au nom de l'Association nationale des magistrats haïtiens, en décembre dernier, si yon moun ki te arete w, ou pa gen moun nan pouvwa egzekitif, ou p ap lage. E nou klèman wè ke genyen yon majistra ke yo arete e yo fèmen tribinal, yo fèmen la cour de cassation. Sa vle di devan kiyès pou majistra a ale? Dezyèmman, il est clair ke jounen jodi a pandan n ap pale a la, gen yon sèl pouvwa ki kanpe, e pouvwa ki kanpe a, c'est le pouvoir judiciaire. Nous sommes le seul pouvoir debout maintenant dans le pays. Pourquoi? Parce que depuis janvier 2020, le président de la République li deklare ke deux tiers du Sénat pa kapab kontinye fonksyone. La Chambre des députés, manda yo fini. Donk, il n'y avait seulement le pouvoir exécutif et le pouvoir judiciaire ki t ap fonksyone. Voilà que le Conseil supérieur du pouvoir judiciaire, l'organe d'administration du pouvoir judiciaire, dans une note déclaré li konstate la fin du mandat de monsieur Jovenel Moïse. Selon la constatation du Conseil supérieur du pouvoir judiciaire, c'est uniquement le pouvoir judiciaire qui est debout. Et c'est pourquoi la Cour de cassation est attaquée, la Cour de cassation est assiégée, car nous le savons, dans ce pays, lorsque gen éleksyon pa rive reyalize dans la politique de notre pays, la Cour de cassation, c'est toujours l'organe qui assurait pour que l'état de droit revenir dans le pays. Et voilà le problème aujourd'hui. Un juge à la Cour est en prison, un autre juge est menacé d'arrestation et un juge au tribunal de première instance, kote nou tou lè twa la, nou apateni, jij sa a maten an, minis lajistis la di ke gen de bagay ki pral fèt kont jij la. Donk nous autres, kòm kòlèg mwen yo deja di l, nous réclamons dans l'immédiat l'élargissement du collègue Dabrésil, parce on ne peut pas garder le collègue kote l sekestre a, paske yo pa gen okenn pwovizyon legal pou sa. Merci beaucoup. Nou gen ide ki bò l ye nan enspeksyon jeneral toujou oubyen nou gen ide ki bò majistra Dabrésil ye kounye a? Bon, e.